Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, m ap di nou bonjou. Zanmi m yo, tout moun k ap koute m yo, m ap di nou bonjou, bonswa. Nou wè ke gen de twa jou ke mwen pa monte. Se pa ke mwen pa, se pa ke m kite, men se paske m ap swiv evènman yo k ap pase a. E ke anpil ladan yo fè mal, fè mal, fè mal, fè mal. Men mwen te oblije pa t kapab rete pou m pa pale. Ok? M pral pale yon ti jan sou revolisyon an ki ke Guy Philippe rantre avèk li a. E m pral pale, m pral fè yon reponn Sotomayor ki reprezante Etazini nan peyi Dayiti. Ankò, pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye abòne pou nou kapab jwenn. Paske, toutotan ke nou abòne, toutotan ke nou pataje li, anpil moun ap tande li e ke m ap toujou jwenn pou m pote pou nou. Ok? Premyèman, nou gen Guy Philippe ki parèt nan peyi Dayiti a. Mwen menm, m te tande Guy Philippe, se lè yo te arete Guy Philippe. Pa vre? Guy Philippe se yon jèn gason li ye. Bon, menm lè l nan senkantèn, pral konn senkantèn li kounye a, but li still nan jèn lè w gade figi l. Guy Philippe te kapab fè yon erè an 2004, pa vre? Lè l te pran pouvwa e lè l te fè sa l te fè a, se pa t li menm sèl ki te fè l, pèp ayisyen te avèk li tou. Li pa t kanpe lè l te fin fè l la pou l te mete peyi a sou jan pou l te mete l. Men pa gen moun nan lavi a ki pa fè erè. E li vin fè erè a, non sèlman l fè erè a, li peye konsekans. Menm lè se pa menm sou erè a l peye konsekans lan non, men l peye konsekans lan. Kounye a la, li retounen avèk tout fòs li pou l vin repare sa ke l te fè a. Guy Philippe se yon Ayisyen menm jan avèk nou tout. Tout politisyen ke nou genyen la yo, Moïse Jean Charles k ap vin pale la, ki ap parèt, k ap pran revolisyon an sou do l kòmsi se li menm ki chèf li an, li te la lè tout bagay sa yo ap pase e li kontribiye avèk gouvèneman ke nou gen la. Pase li plen moun anndan l k ap travay, k ap ba li lajan. Sèt, m pa di konsa ke l p ap fè revolisyon non, paske li te kapab, tèt li te nan yon twou, kounye a la li sòti. Men m ap di nou yon bagay, Guy Philippe rantre, li di nou konsa ke, li, nou, ok, first, yo touye Jovenel Moïse, yo pete 2 zye Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, avan l mouri, li ouvè zye pèp ayisyen. Lè l ouvè zye nou, l pa ouvè l pou nou ap ouvè l fèmen l, li ouvè l pou l rete tou ouvè. Men nou te bezwen yon moun ki pou te ede nou, ki pou te di nou konsa ke an avan, grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Guy Philippe soti kote l soti, nou pa konnen kote l soti, nou pa konnen si l soti anlè, nou pa konnen si l soti atè, nou pa konnen kiyès ki voye l ba nou. Depi l parèt, li di pèp la an avan. Men nou te bezwen yon lidè pou te di nou konsa an avan. Pa vre? Kounye a la, kisa pou nou fè? Anbrase mouvman sa a. Nou pa bezwen konnen ki moun li te ye, paske gon seri de polisye k ap pwoteje Ariel Henry, men yo bliye ke yo gen pitit k ap elve. Jodi a la, y ap niche pye Ariel Henry, poutèt degouden Ariel Henry ap ba yo jodi a la, men yo pa wè fiti pitit yo demen. Yo pa wè kisa timoun yo fè jodi an la pral vini demen. Timoun yo p ap rete timoun. Kisa y ap kite pou timoun sa yo kòm egzanp? Nou pral fè yon seri, nou fè yon seri de timoun, n ap goumen poutèt yon kras manje jodi an la, men nou pa pare demen timoun yo. Nou pa sipoze ap bare pèp la k ap defann manje l toutan nan lavi a. Depi 1804, n ap goumen. Desalin goumen pou nou. Desalin tiye pou nou. Kisa nou fè? Menm nou menm nan fè konplo avèk milat ankò, nou touye l, nou rache l, nou bagay li. Kiyès ankò? Pèp ti nwa a ki fè l. Pa vre? Nou soti ankò. 2024 la, la se yon lòt revolisyon ki pou fèt. Sèt fwa si, nou p ap mete avèk milat yo. Sèt fwa si, nou p ap mete avèk boujwa sal yo. N ap mete avèk boujwa ki kanpe, ki wè peyi Dayiti se peyi yo. Ki wè peyi Dayiti se kay yo, se la pitit yo rete avèk yo, se la manman yo rete, se la papa yo rete, se la pitit yo fè edikasyon yo. Paske se pa tout boujwa ki pa bon. Lè n ap di konsa boujwa pa bon, wi gen ladan yo ki pa bon, men se pa tout ki pa wè peyi an. Gen se la yo fè tout afè yo, se peyi yo li ye. Moun sa yo n ap mete yo sou kote nou pou yo ede nou goumen pou nou leve peyi an jan peyi an te ye. Gon seri de timoun de nos jours ki pa konn Ayiti lè Ayiti te Ayiti. Mwen menm mwen nan senkantèn mwen. Lè m leve jèn timoun, li te konn inè di maten m nan machin m ap sot legliz, m sot nan koral m pral lakay mwen. M pa t pè, M pa t gen anyen nan mwen menm ki te fè ke m te pè. Sèl sa m te ka pè, yo te konn di konsa te gen dyab. M te pè dyab. M pa t konnen pou m te, pou m pa t pè dyab. M te pè dyab. Men, m pa t pè pou moun te kidnape m, ni m pa t pè pou m te resevwa yon bal, paske lari an te pwòp, moun yo te pwòp, moun pa t konn mache sal nan lari. Moun pa t konn mache lèd nan lari. Lari an pa t sal. Nou te gen yon Pòtoprens tout moun t ap pwòpte. Te kay yo te bèl, toujou pentire. Chak ane moun ap chache chanje koulè kay ou, chanje penti kay ou, chanje andedan kay ou. Se sa nou te genyen. Men kounye a lè nou gade nou gen yon peyi fatra. Kèlkeswa kote ou ale. Pwovens yo ki te konn kenbe pwotokòl kounye a la yo sal. Ebyen mezanmi, èske figi nou se salte l ye? Nou koute yon seri de moun k ap vin foure bouch yo nan zafè lakay nou. Li lè, li tan pou nou pran desten nou an men paske nou te goumen pou libète nou, nou pa t goumen pou nou te rete avèk moun. Nou pa t goumen pou nou te domestik moun. Nou pa t goumen pou nou te ap rete tann lè sa moun di pou n ap swiv. Paske kounye a nou vin tounen domestik. Se sa moun di, lòt peyi di, se li menm nou fè. Depi ki lè Ayisyen te domestik? Depi ki lè Ayisyen te rete avèk moun toutan yo pa di nou fè? Nou kounye a nou vin gon yon popilasyon ki visye. Nou vin gon popilasyon ki grangou, ki toujou panse moun ap vin fè pou yo. Non. Ann retire sa nan mantalite timoun nou yo. Ann retire sa nan mantalite Ayisyen nou yo pou nou fè yo konnen ke yon moun ap ba yo yon goud jodi a, y ap ba yo yon sak diri jodi a, lè sak diri an fini se mande pou n al mande. E tandi ke goud sa moun nan ba nou an, nou kapab fè goud lan tou. Sak diri an moun nan ba nou an, nou kapab jwenn li, nou kapab plante nou fè l tou. E ke nou ka posede l menm jan yo posede a. Kisa yo fè pou nou? Kisa yon seri de politisyen sal, visye, vòlè fè pou nou tankou André Michel? Li ba nou 1000 goud. Lè 1000 goud la fini, li fè nou di nou konsa ke pou l ba nou l ankò, se pou n sot nan lari a pou n al fè manifestasyon, al goumen, al boule kawotchou, al kanpe di Ariel p ap fon pa. Lè l fin ba nou 1000 goud sa, Rosemila, Marjorie Michel, Nenel Cassy, Ricard Pierre k ap vòlè nan gouvèneman, kisa yo fè pou nou? N ap dòmi nan lari, n ap dòmi nan dlo, n ap dòmi nan pousyè, n ap dòmi nan fatra, nou pa ka manje. Se kou nou sot nan lari a n al pale pou yo, nou wè yo resi ba nou yon goud. Kisa nou wè yo fè? Èske yo fè yon bèl, yon bèl building ki ta gen plizyè etaj, ki ta gen plizyè apatman, yo ta di konsa ke moun sa yo ki nan lari a, n ap retire yo nan lari a paske yo toujou al manifeste pou nou, pou nou mete yo nan kay. Kisa nou wè yo fè pou nou? Kisa, aprè 1000 goud la yo ba nou? Yo ba nou 1000 goud la. Pou konbyen tan nou konprann nou pral gen 1000 goud la? Lè 1000 goud la fini, pitit nou pa pral lekòl. Nou pa wè se nou menm ki nan popilasyon defavorize a. Pitit nou pa ka al lekòl, pitit nou pa ka manje, pitit nou pa ka fè anyen. Pandansetan, kot pitit André Michel? Kot pitit Marjorie Michel ye? Nenel Cassy, Sika, Ricard Pierre, kote Ariel Henry, kote pitit yo ye? Tout vagabon sa yo k ap pouse nou al nan lari an, kote pitit yo ye? Mande yo kot pitit yo ye? Mande yo kot madanm yo ye? Sou ki lajan moun sa yo ap viv nan peyi etranje? Yo p ap travay. Anpil ladan yo lè w wè yo vini, yo voye fanmi yo konsa, yo pa travay bò isi an. Yo pa travay Ozetazini. Yo rete la. Y ap manje lajan pèp la. Lajan pou ta jwenn pou yo ta bati lekòl pou pitit nou. Pou yo ta bati lopital pou nou. Nou pa gen yon lopital lè nou malad pou n ale. Nou kanpe n ap di viv Ariel Henry pandan 36, 30 mwa, pral gen 31 mwa nan pouvwa. Li ta sipoze fè eleksyon depi 4 mwa Jovenel mouri. Aha, ki rezon k fè li pa fè eleksyon? Bandi pa t popilè konsa lè Ariel Henry fèk monte. Kounye a bandi pran tout kote, pa gen moun ki ka fè wonn pòt. Pòtoprens rete Pòtoprens, an pwovens rete an pwovens, moun Pòtoprens ap mouri paske pa gen manje. Yo pa plante. Epi nou kanpe dèyè Ariel Henry, men nou sanwont pèp ayisyen. Nou pa gen nen. Non, nou pa gen nen. De twa, de twa ti chen k kanpe sou Channmas lan, k ap di, oh, Ariel Henry sesi, Ariel Henry sela. Pitit nou yo, lè y ap gade nou, y ap mande nou, men papa, manman, nou te konn kanpe dèyè Ariel Henry. M sonje lè m te jèn, nou te konn kanpe dèyè Ariel Henry, dèyè André Michel. Kisa yo fè pou nou? Menm edikasyon nou pa genyen. Pa t gon lekòl nan peyi a. Epi nou t ap sipòte moun sa yo. Pa bliye, listwa ap pase sou nou. Listwa ap pase sou nou. Pa konsekan, Guy Philippe kanpe dèyè. Guy Philippe, ban m di w yon bagay. M ap di w yon bagay. M gen, ou gen dwa pa tande m, men gen moun ou kapab tande m. Pa ban m pawòl, men ban m aksyon. Pa ban m pawòl, men ban m aksyon. Epi lè w fin bay aksyon an, fò w kanpe pou te gen tout pwojè w repare pou Ayiti. Pa al fè revolisyon kote ke pa gen pwojè, pa gen plan apre revolisyon an pou nou swiv. Paske lè revolisyon an fin fèt, se pa pou nou ap tounen nan menm bagay yo ankò. Se pou peyi an chanje. Se pou sistèm nan kraze, tonbe, rache. Rache tout moun ki konekte avèk sistèm nan, retire yo. Paske Ayiti bezwen yon lòt moun, yon lòt fason, yon lòt vizaj pou ede l. Ebyen Guy Philippe, kankou w di, grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Pèp ayisyen bezwen viv an pè. Gouvèneman ki la k ap sipòte bandi, k ap sipòte 400 mawozo, k ap sipòte Ti Lapli, k ap sipòte Bougòy, k ap sipòte tout move moun ki nan peyi Dayiti, k ap sipòte Jeff Canaan, k ap sipòte Bouba oubyen Boutba, ki jan l rele a, k ap sipòte mesye Karavàn yo tou, se gwo, se gwo kriminèl yo ye tou yo menm. Se gwo bandi yo ye tou. Yo lage Kafou tèt anba. Si Kafou tèt anba kounye a la, se mesye Karavàn yo k lage Kafou ladann. Pa konprann yo inosan ladann. Paske se yon bann bandi k ladann. Ki toujou ladann. Ki toujou ladann. Ki fè ti jèn Kafou yo vin tounen dyab, vin tounen demon. Se mesye sa yo ki fè yo tounen demon. Tiye yo pou granmesi, fè yo kite zòn nan, depi yo ta gon ti menaj nan zòn nan, yo kraze yo. Yo touye yo, yo mete pakèt bagay sou yo, yo touye yo. Ebyen m ap di nou bagay kan frè m nan. Frè m ak sè m yo. Nou pran des, n ap pran desten nou 2024 sa la. E lè nou pran l, nou granmoun lakay nou. Nou pa gen Nasyon Zini. Nou pa gen Ameriken. Nou pap gen Kanada, ni pap gen Lafrans ki te fè nou pase mizè, lè fini nou peye l ankò pou endepandans nou, nou goumen nou pran. K ap vin di nou anyen. Se pou n ka kanpe pou n di moun sa yo konsa ke fout yo deyò lakay nou. Flanke yo deyò lakay nou, menm jan nou gade nou wè Afrik kanpe l mete Lafrans deyò. Li di Lafrans fout ou deyò lakay mwen, mete w deyò. Paske peyi m se peyi m li ye, se nou menm ki pou fè peyi. Toutotan ke nou pa kanpe, nou kapab di moun sa yo, mete yo deyò. Nou kapab kanpe anfas yo, y ap toujou met pye sou kou nou. Ap toujou ba nou bwè sa ke nou fin vomi. Imajine nou. Ann pran l byen. Jovenel Moïse mouri. Yo pran yon tweet, yo voye yo mete Ariel Henry sou pouvwa. Pou Ariel Henry vin fè eleksyon. Ariel Henry gen 31 mwa. Se yon sèl bagay y ap di, pou moun ta pran pouvwa, se nan eleksyon. Konbyen tan y ap kenbe Ariel Henry? Ban m pale yon bagay avèk nonm yo rele Soto Mayo, m pa konn kòman yo rele l, ki soti Ozetazini, ki pèmèt li, ki azade l, ki frekan, paske nou pa gen moun dèyè nou, nou pa gen gouvèneman, nou pa gen pyès moun, ki ap vin foure bouch li, ap vin di konsa, oh, si yon moun pa al nan eleksyon, li p ap chita sou pouvwa. Kisa Soto Mayo ye? Depi kilè l te ayisyen? Depi kilè l te renmen ayisyen konsa? Pou l ap vin pase lwa nan peyi nou. 30 mwa l ap repete menm radòt l ap repete a. Kisa l fè? Soto Mayo ban m pale avèk ou kounye a la. Ban m pale avèk ou. Il fut un temps, peyi Etazini te gen sa yo rele demokrasi lakay nou. Wi, Etazini te gen demokrasi. Men depi 2016, afè demokrasi a pa egziste Ozetazini. E nou konnen l, nou konn kòman l fèt, e nou konn kiyès ki dèyè l. Afè demokrasi a, nou mèt di konsa ke 80 pousan, men m pa menm di sa, 90 pousan Etazini kounye a pa gen afè demokrasi ladan l. Se yon kesyon de diktatè k ap regle bò isi an. Epi w ap vin pale, w ap vin pale osi. Osi e moun pa nan eleksyon yo pap monte. Bon lakay ou Ozetazini eleksyon se nan goumen li ye. Eleksyon se nan e nan detay li ye. Nou pran sa yo rele jistis, nou foure l nan pòch yon sèl moun. Epi kounye a la, Sotomayor ap vin pale, ap vin foure bouch li nan biznis Ayiti. Kilè demokrasi te egziste Ozetazini l pa la ankò. Depi 2016, se pa goumen n ap goumen bò isi an pou wè si demokrasi a rete? Gad on dezòd. Sotomayor gade pa betize w avèk moun tande. Depi kilè ou te renmen Ayiti konsa? Depi kilè w te bòs nan peyi Dayiti konsa? Frekansite paske pa gen moun nan peyi Dayiti k pou pale avèk ou. Men si te gen moun nan peyi Dayiti k pou pale avèk ou, ou kwè w ta foure bouch ou, ou kwè w ta sot kote ke w soti, ou pa ka menm jere lakay ou menm. Epi lè fini ou bezwen al jere peyi Dayiti. Nou fin mete peyi Dayiti nan eta l ye la, w ap vin pale de eleksyon. Eleksyon avèk kiyès? Konbyen tan w pral bay papa w Ariel Henry? Se paske ou gen enterè w nan peyi Dayiti, w ap vòlè nan peyi Dayiti. W ap pran sa k pa pou, sa k pa pou nou nan peyi Dayiti. E sa fè w ka kanpe w di konsa ke o toutan eleksyon pa fèt. On pèp ap mouri. On pèp ap rep. Timoun piti pa epanye. Ban m pran ti souf. Paske bagay la enève m. Li enève m pou mesye sa pèmèt li l kanpe. Derespektan, pa gen respè pou pyès Ayisyen, ap vin di konsa ke osi yon moun pa al nan eleksyon yo p ap monte nan gouvèneman. Konbyen tan nou ap di sa? Depi nou met Ariel Henry, Ariel Henry gen 31 mwa sou pouvwa, chita, y ap manje tout lajan k bay, yo foure l nan pòch yo, tout sa k bay, yo bote l al yon kote. Nou pa gon lopital dèyè a, nou pa gon lekòl, nou pa gon inivèsite k kanpe. Lekòl kanpe, timoun anwo pral lekòl, timoun anba yo menm ap leve sòt. Alò pou peyi ap rete nan toutan nan menm bagay la, epi nou chita n ap vin di konsa ke o, e toutan yon moun pa al eleksyon, li p ap monte pouvwa, enben n ap wè sa. Guy Philippe, ou wè repons sa w bay la, ou te manke bay repons. Lè w di konsa ke, men Etazini ap goumen avèk Larisi pou Ikrèn. Ou manke yon bagay. Yon bagay se pou te di yo. Etazini te gen demokrasi vrèman vre. Men depi 2016, afè demokrasi a pa egziste Ozetazini. Se yon sèl gwoup k ap mennen Ozetazini. Lè yo frape epi yo di yon bagay, se li k pase. Se yon sèl kalite gwoup moun, se yon sèl kalite moun ki genyen ki lè l pale, bò isi an, tout bagay mache pou li. Tout bagay mache pou gwoup la. Epi w ap vin pale de, w ap vin pale, ou bezwen pale de demokrasi. Gade Sotomayor pa betize w avèk moun. Li lè li tan pou Ayisyen kanpe pou yo mete moun sa yo nan plas yo. Li lè li tan pou nou kanpe pou n di moun sa yo pa gen plas yo nan peyi a ankò. Li lè li tan pou n di konsa ke enough is enough. Guy Philippe, ou pran 7 an prizon bò isit. Ou pran prizon, ou wè yon moun ki fè w pran prizon, li pa zanmi w. Non. Ameriken se enmi nou li ye. Li pran pòz, li pran pòz ke li renmen nou, non, yo pa renmen nou. Bann visye yo, se sa nou posede yo renmen. Se sa nou genyen yo renmen. Alò nou menm, gade, ouvè je nou, kale je nou, fè yo konnen ke nou se Ayisyen men nou pa sòt. Tèt nou ki te anba a li leve kounye a la. Grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Bsap, mwen dèyè nou m sipòte nou a 100 pou 100. Tout moun ki vle kanpe avèk Guy Philippe, Guy Philippe, avèk Moïse Jean Charles ki te toujou konn ap bay manti kòm m wè l fon ti leve kounye a la. M pa janm trust Moïse Jean Charles non, m pa trust li. Men si l leve pou revolisyon an fèt, pou nou pran desten nou an men, li met avèk Guy Philippe, li met avèk Bsap, li met a lapolis ki vle kontribye, li mete a lame ki vle kontribye avèk Bsap pou nou retire peyi Dayiti nan sa l ye la, nan tou l ye la. Kòm nou konnen. ke gen yon ansyen prezidan Ozetazini te rele nou tou latrin, se pou nou soti nan latrin sa pou nou monte nan nen yo. Se pou nou soti nan latrin sa pou nou monte, pou nou retire sant sa sou nou, pou kounye a lè yo pase pou yo di konsa ke nou pa gen latrin ankò, nou gon kounye a la, nou gen sant yon flè k ap fleri. Nou gen bon sant vetivè k ap vann nan tout lemond antye, k ap ede fè pafen. Se pou yo di konsa ke nou tèlman santi bon, nou tèlman nou pwòp kounye a la, yo pa ka betize avèk nou ankò. Gade, pèp ayisyen, pèp ayisyen, ouvè je nou. Ouvè je nou. Pa koute yon seri de machann mikwo, yon bann machann vòlè, yon bann ti visye ke gouvèneman an peye, k ap fè defamation, k ap pale anpil, k ap bay Ariel Henry manm, yon bann ti visye nan lari an. Se abolotcho yo ye, k ap di Ariel Henry se yon bon moun, Ariel Henry sesi, Ariel Henry sela. Pèp ayisyen, ouvè je nou. Pèp ayisyen, leve tèt nou. M pa kè sa moun di. Sonje, kisa Claude Joseph te konn ap pale avan. On sèl kou l fè volte-face. Epi men non l site nan lanmò prezidan Jovenel. Atansyon! Fò nou konnen ki moun n ap nou dèyè yo. Fò nou konnen ak ki moun n ap pale. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, mwen di nou ouvè je nou. Nou pa rete avèk blan. Paske nou pa ka sot lakay nou pou nou di yo kisa pou yo fè. Li lè li tan pou nou menm pou n kanpe. Li lè li tan pou nou menm pou n pale. Li lè li tan pou nou menm pou nou kanpe pou n di konsa ke nou pa pran lòd nan men moun sa yo ankò. Yo pa ka touye nou. Yo pa ka touye nou tout. Yo ka fè konplo, men yo pa ka touye nou tout. Paske menm lè nou tande entènasyonal la pa pale de nou menm, men yo fon ti gade. Paske jan nou wè ke Ameriken pa ka rantre pou yo vin fè sa yo vle lakay nou an, se gras se paske Larisi avèk Lachin kanpe ap gade, yo pa ka met pye yo. Yo p ap fè anyen pou nou tou non. Yo p ap fè anyen pou nou tou. Paske si yo t ap fè, yo te ka di konsa ke Yo pa mele, y ap fè, y ap fè sa y ap fè a. Yo p ap fè pou nou, pa okipe yo. Yo tout se menm. Pa gen youn ki renmen Ayiti. Pa gen yo youn ki renmen Ayiti. Sèlman, yo ta renmen wè toutan pou n ap soufri, toutan pou yo, pou nou ap fè la une. Paske lè nou fè la une, li bon pou yo. Li bon pou yo. Paske yo menm, y ap defann politik pa yo. Tande pèp ayisyen. Tande sa m di nou wi. Guy Philippe. Ou reveye ou reveye nèt. Ou reveye pèp la ou reveye nèt. Bsap! Kèlkeswa kote nou ye a la, mache sou yo. Nou pa bezwen konnen. Si se lanmò k kapab pran, bay lanmò a. Nou pa bezwen konnen. Paske nou pran twòp. Nou gen twòp pitit nou k mouri. Nou gen twòp pitit nou yo maltrete. Yo rep yo. Bandi pran peyi a nan men nou. Yo gen kontwòl bandi yo, yo pa gen kontwòl nou. Ebyen Bsap, Grenadye alaso, eta e Nasyonzini pare pou nou, nou pare pou yo tou. Paske yo pa ka touye tout pèp la yon sèl kou. Paske y ap fè krim nan, y ap peye konsekans yon jou pou krim nan tou. Paske tout sa w fè w ap peye l sou latè a. Pa bliye. Y ap vin pale de, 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 y ap vin pale de demokrasi, demokrasi ki kote? Sotomayor, gade, fèmen bouch ou la. Fèmen bouch ou. Voye je w lakay ou. Voye je w Etazini pou gade sa k ap pase sèjousi. Epi w ap vin pale de, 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 de eleksyon sesi, eleksyon sela. Bon, lakay nou, nou pa ka kontwole eleksyon. Lakay nou, eleksyon fèt, se, se goumen k ap fèt. Epi kounye a, demokrasi lakay nou, nou pa ka kontwole pou bezwen ap vin pale de demokrasi ka moun. Gade monchè, pa betize w avèk moun. Foure bouch ou kote w sipoze foure l. Foure nen w kote w sipoze foure l. Li lè li tan pou nou sispann vòlè, pou nou sispann piye, pou nou sispann maltrete pèp ayisyen. Jodi a nou gen moun ki kanpe, e moun sa yo ki kanpe a, yo kanpe tout bon. N ap flanke nou yon kalòt, n ap flanke nou yon repons ki pozitiv. Pa betize w avèk moun. Ou gen lontan w ap fè frekansite nan peyi Dayiti. Li lè li tan pou pèp la kanpe, pou nou di ase. Nou pa pran lòd nan men moun sa yo ankò. Epi nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen pou yo, pou yo vin chita, pou y ap pote sak diri ba nou. Paske nou pa sanble a sak diri. Nou te pran endepandans nou, e pa t pou sak diri nou te pran l. Nou te pran endepandans nou pou nou travay, pou nou fè zafè nou. Nou, lakay nou t ap travay. Nou gen moun ki t ap travay. Yo vini yo kraze l. Yo touye kochon nou yo. Yo touye tout kochon nou yo, yo ba nou 40 dola. Lè Clinton rantre yo vòlè tout sa pou yo te vòlè. Tout lòt, e pa Clinton yo sèlman non. Se yon pakèt moun ki rantre ki vin vòlè nan peyi Dayiti. Yo pa anyen nan peyi yo. Yo pa t anyen nan peyi yo, lè yo rive nan peyi Dayiti, yo vin milyonè, milyadè sou tèt ti pèp lan. Li lè li tan. Nasyonzini pa sipoze rantre lakay nou, se pou li k ap vin fè lwa lakay nou. Ni Sotomayor pa sipoze sot kote soti, se li pou ap vin fè lwa lakay nou. Se pou l chita pou l fè lwa lakay li ki pa ka korije. Se pou l vin chita pou l fè lwa lakay li ki ap degingole nan demokrasi. So, à bon entendeur, salut. Se sa m te pote pou nou. Pataje li. Pataje li avèk tout moun nou konnen pou l pase pou l tonbe nan zòrèy Sotomayor. Pou l pase pou l tonbe nan zòrèy Ariel Henry. Li lè li tan ti granmoun sanwont, ti granmoun visye. Ti granmoun sannen. Pa bliye ke an 2016 yo te rele nou chen. Lè yo te di nou nan tout latrin nou te soti a. Yo pa t pale avèk ti pèp la non, yo te pale avèk tout Ayisyen. Tout moun ki te gen nan paspò yo se Ayisyen w ye, yo te pale avèk tout. Alò kòm nou pa gen nen, se ti visye nou ye, se chen nou ye, nou pa gen nen. Se sa k fè ke nou panse ke moun toujou sipoze fè pou nou. Bann vòlè, bann visye. N ap peye konsekans lan kanmenm. Nou mèt pa peye l jodi an, pitit nou ap peye konsekans lan. Pase listwa ekri la. E nou genyen medya an liy yo kenbe yo epi y ap toujou pouse yo nan lestomak nou. Tout sa nou fè an peyi Dayiti, n ap peye tout. Pa bliye, pa bliye pataje, abòne, distribiye l. Se sa ke m te pote pou nou. Se Mrs P56, sa k pa kontan, anbake. Tout sa k fache, kouri. Tout sa k pa kontan sa m di an la, leve kanpe, al defann tèt nou. Paske nou tout chita ap gade anba, nou tout ap di konsa ke, oh, nou pa pral nan lari an. Enben, nou pa pral nan lari a, nou mouri. Nou ret lakay nou, nou mouri. Ki sa k pase? Di chen an, di dyab bonjou, l ap manje nou. Pa di dyab bonjou, l ap manje nou. Ebyen, di dyab la bonjou nan je l, gade dyab la nan je. Pou nou defann tèt nou. Pou peyi Dayiti vin tounen yon peyi jan l te ye a. Pou nou viv, pou pitit nou viv, pou yo ka mache alèz, pou yo ka fè sikile, pou yo viv. M gade tout Ayisyen, jèn ti Ayisyen, tout fin tounen granmoun nan peyi a. Strès ap touye yo. An, nou p ap kanpe pou nou defann tèt nou. N ap di konsa ke nou pè. Nou pè, n ap mouri. Nou pa pè, n ap mouri. Egal, mete kò nou deyò. Se sa m te gen pou nou. Grenadye alaso, sa ki mouri, zafè a yo. Guy Philippe, bagèt la nan men w, mete kò w deyò. Revolisyon pa konn fèt nan bouch sèlman, revolisyon fèt a zam, li fèt a manchèt, li fèt a kouto. Y ap tiye de twa nan nou menm, men n ap pran yo kanmenm. Konbyen polisye k kanpe anfas 30 mil besap? Palè nasyonal, konbyen polisye k kanpe? Nou gen zam, yo gen zam tou. N ap mache pran yo? Egal la, sa k pase? Si se konsa, si se ben de san k ap fèt nan peyi Dayiti pou n sove peyi an, ke nou touye tout moun ki nan gouvènman nèt. Sa nou ka koupe tèt, koupe tèt pou yo ba nou lapè lespri. Tout moun ki kanpe anfas nou, ki pa vle peyi a avanse, mache pran yo. Nan katye kote yo abite, mache pran yo. Tout sa k ap parèt figi yo nan televizyon, k ap vin di konsa ke, o, Ariel Henry p ap fon pa, nou konn kote yo rete. Mache pran yo, nou konn kote tout sa yo posede. Mache pran yo. E pa chita pran pèp, ti pèp la non. Nou menm bandi yo k ap di konsa ke, o, se milat, se granmoun, gran nèg ki mete zam nan men nou. Poukisa nou pa tounen zam nan kont yo menm? Olye nou tounen kont yo menm, se ti pèp la n ap fè pase mizè. Kisa ti pèp la fè nou? Kisa, èske yo te mete zam nan men nou? Bann ipokrit. Bann ipokrit. Nou di konsa ke se gwo boujwa yo ki mete zam nan men yo, n ap fè avèk yo, men nou pa janm ko wè nou manyen yon boujwa. Se toujou ti pèp la n ap mande 50 mil dola, 60 mil dola. Se toujou ti pèp la n ap fè yon seri de bagay avèk yo. Pa jwe konsa. Peyi a pa konsa. Fòk peyi a chanje. Fòk gon chanjman ki fèt. Fòk gon revolisyon ki fèt. E kote Guy Philippe mete l, Guy Philippe mete l deyò a la, li lè li menm pou nou anbrase l, pou nou pran l. An avan, Grenadye alaso, sa ki mouri, zafè a yo. An avan, an avan, an avan. Se sa m te pote pou nou, frè m avèk sè m yo, m pa bezwen konnen. Pataje li, renmen ni, epi gade, mete kò nou deyò frè ayisyen m yo. M renmen nou, m ap toujou renmen nou. Babay. Se te Mrs P56, I love you.